3P Haiti Production. Yon senp jounen antrènman ant zanmi ak zanmi ta pral chanje desten yo pou tout tan. Tout bagay te kòmanse yon vandredi aprè midi, nan yon sal djim kote de ekip t ap antrene ak anpil entansite. Medam yo yon bò, mesye yo yon lòt bò, anbyans lan te chaje ak konpetisyon, bri altè, konsèy kotch yo ak volonte pou chak moun depase limit pa yo. Nan mitan efò sa yo, Ali te deside leve yon pwa ki te depase kapasite li. Sou presyon an, kò li te kòmanse tranble, fòs li te lage, epi li te prèske kraze anba chaj la. Se te yon moman feblès ki pa t pase inapèsi. Zèdla, youn nan mesye yo, pwofite sitiyasyon an pou l voye pikan sou Ali. Li pase l nan betiz, pale avè l di, e fè tout sa li kapab pou l pouse l reyaji. Ali te deja fistre, li reponn ak kòlè, sa ki te sanble yon senp diskisyon ant de zanmi tounen yon echanj chaje ak emosyon. Men nan mitan konfli sa a, sijè a pran yon lòt direksyon. Yo kòmanse pale de lavi andeyò. Ali admèt li pa janm konnen sa yo rele andeyò a, ni kijan moun viv nan zòn riral yo. Zèdla, avèk fyète, dekri yon lavi senp men rich nan solidarite, pataj ak lanmou reyèl, yon kote moun ede youn lòt, kote manje sikile ant vwazen ak vwazen, kote valè imen toujou egziste. Pawòl sa yo frape Ali, li vin anvi dekouvri mond sa a ak pwòp je pa l. Se konsa, sou yon desizyon rapid, Zèdla pwopoze pou tout ekip la fè yon vwayaj andeyò dèke samdi. Malgre kèk dout bò kote kèk nan yo, majorite a te dakò. Yo prepare tèt yo pou yon eskapad ki te sanble inosan, men ki ta pral louvri yon pòt sou yon reyalite yo pa t janm imajine. Samdi nan granm maten, yo rive lakay matant Zèd la. Dè ke yo mete pye yo sou plas, yo jwenn yon akèy ekstraòdinè, chalè, souri, ospitalite. Tout bagay te depase antant yo. Yo santi yo byenvini e sa fè yo plis anvi dekouvri zòn nan. Apre yo fin depoze valiz yo, Zèd la anonse li pral mennen yo vizite yon gran lakou. Gwo bitasyon fanmi an, tè papa l, kote lonbrit li te koupe. Yon espas li prezante kòm sous fyète li. Tout moun eksite, yo repete non an ak lajwa, Gran Lakou! Men yo pa t konnen dèyè non sa a te kache yon mistè. Paske dèyè bèl peyizaj la, dèyè kalm lan ak souri yo, te gen yon fènwa ki t ap tann yo, e sa yo pral dekouvri nan gran lakou a ap make lavi yo pou tout tan. Mezanmi! Oh, kòman sa mwen? Kòman sa monchè? Alèz mwen konnen moun peyi m ye. Zèd la, wè si te gen 10 minit ki te depase la ankò, m pa t ap fè wonn pòt, tonnè kraze m. Ey, ti moun talè, pase, mwen ka ekri mwen, wi. La. Wi, se sa. Cheri, men kay lan, men kay lan. Gade, gade. Lalvann, ann al gade, ann al gade. Bon, mèsi Lalvann. Sa m t ap di nou an, ap di byenveni nan gran lakou. Sa nou wè, gade, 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 gade. Wè. Nou wè. Gran lakou a, sa se bagay lontan, nou la. A di men, ou konnen bwa a mouri men, sa toujou rete la. Ou konn la, wè. Sa se kote lè mesye ap fè chapit. Wè. Wè. Wè, chapit, wè. Wè, wè, tout sa yo fè. Wè. De, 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 Pè, non, m pa pè. Mesi. Wè, la, wè, se la misye vin fè yon lanp nan mouda w, pa mouri non. E sa yo di m. Wè la, nou rive nan pye verite a la. E pridan, wi. M konnen non. Pridan. Oh, e misye? Pridan, pridan. Li sou moun konsa. Wa, sou moun konsa. Nou pa sa la, danje, danje. Mwen menm, premye fwa m wè bagay sa. Oh, kòman sa? Zèt la sa pa ka pale. Bon, sa mwen, misye. Cho konsa. Gade jan Fedra makiye. Se dekouvèt la sa? Ou wè la, sa se kote yo. Lè m piti m wè papa m te konn mare yo mare m la. Alò, men epi yo vin mare m la? Yo mare m, pou m mouri. Gade yon ti chodyè. Yon ti chodyè a twa pye. Zèd la, yon ti chodyè twa pye. Chodyè konn de pye. E pa chodyè konn fè manje a. Non monchè, sa se bay yo konn limen lanp wi nèg. Bon konnen bale kay yo bale ansanm avè sa. E non, e bale non. E bale ou menm. Zèd la w al twò pre. Bon. Zèd la, zèd la, zèd la. Ann ale yon lòt kote paske mwen pè la. Wè la, sa pa anyen toujou. Li konn ti chanm. Gen toujou. Depi lè m piti, yon sèl moun konnen ki antre anndan. Kisa? Oh, w ap ri. Ann al moute nou zèd la. Ann al moute nou. Se mwen pridan. Wi, zèd la. Ok. N ap pridan, n ap pridan. Pridan di nou. Ok. Sofia, Sofia. Ann al timoun gade oh. Gade yo. Ann ale, ann ale, n ap riske. W ap pase ladan yo menm. Ok. Yo, rasta m konnen rasta. Ou sou moun ou. Timoun, men chanm m t ap di nou an. Wè chanm sa, depi lè m piti, ata wè m nan wotè sa la, on sèl moun konnen ki antre anndan l. Kiyès? Se pa papa m. Oh, gad misye. Ou kwè se pè zèd la vle fè m pè la? Kòman fè pè a, bro? Zèd la? Men serye, bro. Ebyen, n ap antre wi, zèd la. Non, m pap ka. E dekouvè m vin fè zèd la, ou kòmanse montre m anpil bagay m ap gade la, men ti chanm sa, m ka, m ka. Wè, pou m klè ak ou, menm manman m ki manman m pa t gen aksè antre anndan l. Serye, zèd la? Oh, bon m pap ri. Zèd la. Imajine w menn, yon moun ki te vivan epi ki vin mouri. Moun sa pa gen menm pouvwa ankò. Pawòl sa w di a e pawòl papa w te di lè ke l te vivan, kounye a l pa la ankò. Alò, se yon sekrè k kache anndan kay sa, nou kapab toujou eseye ouvri pòt la, n ap dekouvri sekrè sa ansanm. Bagay sa pa yon pwoblèm. Wi, wi. Vwala. Timoun, eseye tande. Menm mwen tou m te anvi wè sa k anndan l. Men se yon prensip ki te siyen, se yon lwa ki te ye, m pap ka. Zèd la, imajine. N ap ban m limit. a. Kounye a w ap montre nou dèyè kay, kounye a w ap kay sa, w ap montre nou se sèl papa w jwenn k pote ladan l. M pa byen konprann la, pou sa sou lakou tande, pran fè tounen kote m pa t vin la. Tèt la! Tèt la, manman kote m pa. Fè moun. E pa ou te konn fè moun anndan zèt la. M pa konn wè. M poko wè anyen pou mwen. Tande, tande. Tande, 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 wòch, ti chèz, gade bagay sa yo. Gade tete. Gade chodyè. Oh, gade, kola, kola, kola. Kola, ou pral fout bwè visye. Al bwè non. Al bwè. Al bwè. Gade, gade, gade. Sa li menm tout moun ap vizite, li menm l ap kite sou moun. Papa m te gen rezon. Gade, gade, gade. M kòmanse pè wi mwen. E pa bagay, ki bagay sa? M pa konn non, Zèt la, zèt la, zèt la. Mwen menm m kòmanse pè.